Ayisyen toupatou sou latè beni, Ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti, nan moman kote peyi a chaje avèk kriz, avèk pwoblèm, avèk difikilte, mwen salye nou nan non Jezi. Mwen se pastè Esthervenson Jean Louis, ki vle kominike ansanm avèk nou maten an. M vle di nou yon ti koze an fonksyon de sa Labib, ki se pawòl Bondye, li rezève pou nou. M envite chak moun k ap swiv mwen la a pou nou ale nan Jak chapit 3, vèsè 13 a 18, si w genyen yon Bib sou sipò di oubyen sou sipò nimerik, tcheke avèk nou Jak chapit 3, vèsè 13 a 18. Se la nou pral koze maten an. Se la nou pral wè kèk bagay Bondye te sere pou nou atravè apot Jak. E m panse ke mesaj sa a, li se mesay ki gen rapò ak sa k ap travèse peyi nou jounen jodi a. Se yon mesaj ki pote yon sekrè pou nou. E m vle pataje sekrè a a nou tout, pou nou tout, pou nou chèche vrè entelijans ak vrè sajès la. Nan Jak chapit 3, vèsè 13 a 18 la, apot la ap konpare sajès ki soti anwo ak sajès ki sou latè, entelijans ki soti anwo ak entelijans ki sou latè. Kilès nan nou, jodi a, ki ap itilize vrè sajès la ak vrè entelijans la? Se sa k fè, nan vèsè 13 la, apot la poze kesyon sa a, Kilès nan nou ki saj? Kilès nan nou ki entelijan? Rapidman, gen anpil moun ki t ap gentan reponn mwen pou di m, depi nou al lekòl, depi nou te leve ak granmoun, depi nou pa gen pwoblèm nan mantalite nou, enben nou se moun ki entelijan, nou se moun ki saj. M dakò wi. Nou ka entelijan, nou ka saj. Entelijans gen rapò avèk bon konprann. Sajès gen rapò avèk konesans. Men ki sajès? Ki entelijans? Se sa kesyon an vle di maten an. Ki sajès n ap itilize nan tout estrateji n ap deplwaye jounen jodi a la? Nan tout plan batay nou genyen, ki sajès, ki entelijans nou itilize? Sa k soti anwo a oubyen sa ki sou latè a? Frè m ak sè m yo, nan menm vèsè 13 la, apot la reponn kesyon sa a. Li di moun ki saj ak moun ki entelijan an, se pou l pwouve sa ak bòn konduit li. Se pou l pwouve sa ak dousè lasajès ki nan li. Nou remake depi yon bon bout tan, pèp ayisyen sanse pèdi dousè l. E dousè sa a, n ap pèdi li chak jou. Lontan lè w salye yon moun, menm si w te malad, salitasyon an fè w anvi viv. Fason l reponn ou, fason l mande w kòman w ye, jan li itilize yon jantiyès, yon imilite pou l pale avè w. Bonjou se te tankou yon paj liv, tèlman l gen pwovizyon ladan l. Men jounen jodi a, lè w salye yon moun, fason l reponn ou, l blese w. Ak gen labòs la. Wi. Oke. Ak gen enpatizan. Moun ki pi gran pase w, ki kòmanse gen cheve blanch, li salye w, ou trete l bòs la, ou trete l patizan. Ak gen blòdè. Se nan langaj sa yo nou salye moun. Lè konsa, moun ki te viv nan ventyèm syèk e ki kontinye ap viv nan venteyinyèm syèk, modèl bonjou sa yo blese yo. Sa k pase? Nou kòmanse pèdi dousè nou. Nou kòmanse pèdi bon gou. Yon lòt bagay ki klè ankò, se kesyon jouman. Jouman se bagay ki pwouve Ayisyen pèdi dousè li. Chak kote w pase, nan diferant kafou, nan diferant sitiyasyon, toujou gon jouman. Moun yo joure pou dan griyen. Chofè taksi ap vini, gon machin ki fon ti erè devan l. Gon lòt moto k fè yon ti erè, jouman. Jouman pou granmesi. Jouman toupatou. Jouman nan mache epis, nan mache pèpè. Tout kote w pase nan lakou, bò lari, sou radyo, sou televizyon, nan liv, se jouman. Bagay la pi rèd, menm predikatè, gen kèk predikatè kounye a pou yo preche levanjil, se joure pou yo joure. Donk, kesyon kilti jouman sa a, se yon bagay ki pwouve aklè nou pèdi gou nou, nou pèdi dousè nou, nou pèdi tout bon konprann nou, nou pèdi tout bon sans nou te genyen. Nan vèsè 14 la, apot la di, men rezon k fè nou pèdi dousè nou. Se paske n ap viv avèk yon zèl anmè. E zèl anmè sa a, li mache avèk yon lespri deblozay. Kote gen zèl anmè, toujou gen lespri deblozay. Pèsonn, lidè politik, lidè relijye, travayè laprès, sosyete sivil, ajan devlopman, pèsonn pa ka bat lestomak yo. Pou ki rezon nou pa ka bat lestomak nou? Paske nan sa peyi Dayiti ye jounen jodi a la a, nou tout kontribye. Pèsonn pa ka bat lestomak yo pou yo di yo inosan. Pèsonn pa ka bat lestomak yo pou yo di yo te itilize sajès ki soti anwo a ak entelijans ki soti anwo a. Tout sajès ak entelijans nou sèvi jounen jodi a la a, se sajès ak entelijans ki sou latè. Nan vèsè 15 lan, li kontinye ap bay detay sou sajès ak entelijans ki sou latè a. Sajès ak entelijans n ap itilize depi 215 an nan peyi Dayiti. Frè m ak sè m yo, sajès sa a ak entelijans sa a n ap sèvi depi 215 an an, enben li pa sajès ak entelijans ki soti anwo a. Ou konn sa apot la di? Li di sajès ak entelijans ki sou latè a, sa n ap sèvi depi 215 an an, depi 1804 pou rive 2019 la, li bay twa karakteristik pou li. Li di premyèman, li se yon sajès tèrès, sa vle di sou latè nou pran l, se la nou prete l, li pa soti anwo. Dezyèmman, li di li chanèl. Se yon sajès ak yon entelijans ki chita sou lachè. Li pa gen anyen pou l wè avèk lespri. Twazyèmman, li di li dyabolik. Sa vle di tout tan n ap sèvi avè l, tout tan n ap itilize l, li p ap mennen nou sou bon wout la, li p ap mennen nou sou ray devlopman, li p ap mennen nou sou ray transfòmasyon. Frè m ak sè m yo, si nou t ap fè yon bilan de 1804 a nos jours, nou te ka poze grenn kesyon sa a, Kisa nou prezante kòm bilan pandan 215 an? Enben, se kisa l ye? Se dechoukay. Se koudeta. Se eleksyon konteste. Ane lekòl ipoteke. Jenès deprave. Lespri atè plat. Bredjeng. Blòdè. Bòdègèt. Pwogram k ap apovri sèvo pou fè pwomosyon pou anba vant. Bèl kwis. Bèl dada. Se sa wi. Sajès ki soti sou latè a. Se sa wi l pwodui. Entelijans nou jwenn sou latè a, se sa l pwodui. Paske li menm, li mache ak on zèl anmè, li mache ak on lespri deblozay. Jounen jodi a, se kisa nou jwenn kòm rezilta, anplis de tout sa n sot di la yo, nan sajès ki soti sou latè ak sajès, alò ak entelijans ki soti sou latè? Jounen jodi a, sa nou jwenn kòm rezilta nan sajès ak entelijans ki soti sou latè a, se eksplwatasyon. Moun ap eksplwate moun. Se yon fòmil bouki ak malis ke n ap gen pou n eksplike pi devan nan entèvansyon nou an. Vèsè 16 la, li menm, li di, se paske se zèl anmè a menm ki anime nou. E kote ki gen zèl anmè, li di ap toujou gen lespri deblozay. Li di ap toujou genyen tout kalite dezòd ak tout move aksyon. Sa vle di kisa? Tout sa w wè m sot ap site la yo, yo se rezilta zèl anmè a. Yo se rezilta lespri deblozay la. Ou pa janm poze tèt ou kesyon, ke w se pèp ki pi mal nan emisfè nò? Ou Pa janm poze tèt ou kesyon sa a? Ke w se pèp ki pi mal nan emisfè nò a? Ou pa janm poze tèt ou kesyon ke w se sèl pèp sou latè ki kontinye ap enstwi pitit li nan lang li pa konnen, pandan ke tout lòt pèp sou latè sèvi ak lang pèp yo pale pou fè edikasyon yo, pou devlope sivilizasyon? Se zèl anmè a, wi. Se lespri deblozay la, wi. Li fè n pa wè klè. Moun ap frape ak moun. Moun ap foure dwèt nan je moun. Moun ap pile dèyè talon moun. Epi chak moun tankou se bèf chenn dèyè lavi. Y ap pouse lavi. Yo rete la, kole nan sinay lavi. E lavi tchoule dèyè, li pile zòtèy pye yo. Si n ta repete pawòl Poris Jan Batis. Li lè li tan pou nou fè yon lòt chwa. Pèp, dirijan, ajan devlopman, ann chwazi sajès ak entelijans ki soti anwo. Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, ou konn tout rezilta sa yo nou pwodui a, se paske nou ap sèvi avèk yon zèl amè. Se paske nou gen yon lespri deblozay. E se sa l ye menm nan vèsè 16 la. Li di kote ki genyen zèl anmè a, lespri deblozay la, li pa twò lwen. Donk tout kalite dezòd ak move aksyon ou wè n ap pwodui la yo, se paske n ap sèvi avèk zèl anmè. Se zèl anmè a ki anime nou. Se lespri deblozay la ki anime nou. Donk m ap di nou yon ti bagay. Dèfwa, ou konn ap revandike yon bon bagay. Men estrateji ou mete an plas yo, plan ou trase pou rive yo, yo pa chwazi mennen w kote w vle rive a. Apre sa, n ap mete dlo nan je, n ap kriye. Lè twòp dega pwodui nan mitan nou, gen de kamarad ki te nan batay avèk nou, batay la manje l. Epoutan, si nou te chwazi yon lòt sajès ak yon lòt entelijans, nou t ap bay bon rezilta, nou t ap jwenn bon rezilta, nou t ap viv bon rezilta, e t ap gen mwens moun nan mitan nou ki pèdi lavi yo. Se sa li di nan vèsè 16 la. Se zèl anmè a ak lespri deblozay la ki anime nou, enben, ki fè nou pwodui tout kalite dezòd ak tout kalite move aksyon. M ap mande nou pou nou fè yon lòt chwa. Pèp, dirijan, ajan devlopman, ann chwazi itilize sajès ak entelijans ki soti anwo. Se kle pou retire peyi Dayiti nan sa l ye a. Men kòman nou ka rekonèt sajès ak entelijans ki soti anwo? Ann al gade nan vèsè 17 la. Apot la dekri divès kalite, divès karakteristik ki ka fè w rekonèt sajès ak entelijans ki soti anwo a. Li di premyèman, li pur, sa vle di li san tach. Dezyèmman, li pasifik. Sajès sa a, li pwodui atizan lapè. Moun k ap chèche lapè. Se pa moun k ap chèche lagè. Se pa moun k ap itilize vyolans nan bouch li, vyolans nan konpòtman l, vyolans nan aksyon l ap poze pou chèche lapè. Enben, sajès ak entelijans ki soti anwo a, li pasifik. Non sèlman li pasifik, li modere. Sa vle di li pa ekstremis. Ekstremis yo pa janm pwodui bon rezilta ke revolisyon. E revolisyon toujou kite gwo maleng ki pa janm geri. Ki toujou kite lespri vanjans, ki toujou rete la kòm yon henk nan kè nou. Youn ap chèche okazyon pou vanje tèt li. Youn ap chèche okazyon pou bat lestomak li, pou di se mwen ki te pi bon. Sajès ak entelijans ki soti anwo a, li konsilyan. Sa vle di, li kwè nan antant, li pa kwè nan kraze brize. Li boure ak mizerikòd, epi li chaje ak bon fwi. Bon fwi. Sa fè m sonje emisyon Bon fwi Christian Snow toujou ap pwodui. Bon fwi. Gade emisyon Bon fwi yo. Gade Doukounou. Gade anpil lòt evanjelis, doktè lapawòl, predikatè k ap preche lapè, k ap preche sajès ak entelijans ki soti anwo. Gon lòt karakteristik ki enteresan anpil, e se sa n ap viktim depi digdantan nan peyi Dayiti. Sajès ak entelijans ki soti anwo a, li pa nan bay kou nan do. Li p ap danse podyab se bon. Sa sa vle di, danse podyab se bon? Moun nan pran pòz l ap kriye avè w pou sa k rive w la, epi nan kè l, li kontan. Gen anpil moun ki fin touye moun. Gen anpil tonton k touye neve. Gen anpil matant ki touye nyès. Gen anpil papa, manman ki touye pitit yo. Gen anpil pitit ki touye manman yo ak papa yo pandan sèkèy la nan men yo. Y ap pote l nan simetyè. De ran dlo koule nan je yo. De ran dlo, de ran larim koule nan je yo. Y ap kriye amèman. Sa k pase? Gon sajès ak yon entelijans ki te anime yo, ki soti sou latè. Se li menm menm ki pouse yo al fè sa yo fè a. Se li menm ki pouse yo nan deblozay. Se li menm ki pouse yo nan detwi moun. Se li menm ki pouse yo nan kraze brize, nan fini ak pèsonalite moun. Wè, m ta enterese w pou w li tout chapit 3 liv Jak la. Li bay tout dega lang moun ka fè. Li di menm jan w wè yon gwo bato, se yon ti gouvènay k ap mennen l, enben li di lang nan anndan bouch la, se yon ti ògàn tou piti. Men lè l pran pou l fè dega, lè l pran pou l manifeste zèl anmè, li ka detwi pèsonalite, li ka fini avèk moun, li ka fini avèk yon nasyon. Jounen jodi a, lèzòm, prensipalman Ayisyen, yo itilize lapawòl pou fin ak moun, pou detwi moun. Gen moun ou ta di se yon endistri betiz k anndan vant li. Se yon lojisyèl betiz ki enstale nan sèvo l. Moun nan ap ba w konsèy, betiz. L ap di w bonjou, betiz. L ap bay blag, betiz. Pye l glise l manke tonbe, betiz. Donk nou wè, nou pa itilize lapawòl pou ankouraje moun viv. Ò, nan Efezyen chapit 4, vèsè 29, li di pawòl k ap soti nan bouch nou, se pawòl ki pou ankouraje moun viv, se pawòl ki pou bay moun bon konsèy lè l nan sitiyasyon difisil pou kapab delivre l. Pa kite move pawòl ap soti nan bouch nou. Se pou n itilize lang nou pou n fè devlopman, itilize lang nou pou n konstwi pèsonalite, pou n konstwi sosyete, pou n konstwi peyi. Li di, sajès ak entelijans ki soti anwo, li pa ipokrit. Jounen jodi a, ipokrizi plen kè nou. Ou ka gen yon moun dèyè do w k ap ba w sekirite, se li k ap di ènmi an men kote pou l fiziye w. Se li k ap di ènmi an men kote pou l fin avè w. Frè m ak sè m yo, nan vèsè 18 la, se dènye vèsè n ap pataje avèk ou. Apot la di, jan de sajès sa a, li pwodui fwi lajistis, li pwodui bon fwi. Yon jistis ki simen nan lapè, paske se atizan lapè k ap travay pou fè l. Sa vle di, moun ki simen l lan, se moun k ap chèche lapè. Jounen jodi a, ann chèche lapè. Jounen jodi a, ann chèche lajwa, ann chèche kè kontan, ann chèche viv ak dousè nan kè nou, ann kouri dèyè yinghang, ann kouri dèyè chirepit, men ann chwazi bon konprann ak konesans ki ka itil nou, ki ka fè n devlope tèt nou. M ap fini avèk de ilistrasyon. Youn se yon istwa, lòt la li konsène mit peyi Dayiti. Li konsène mit pèp ayisyen. Istwa a, mwen pa premye moun ki relate l. Tou dènyèman la a, genyen Bob C, ki se jounalis Radyo Karayib, ki te relate l. Se istwa 3 nèg ki t ap travay nan yon chan. Pandan y ap travay, yo jwenn yon lò. Yo voye youn nan mitan yo al prete yon, al lwe yon bourik. Se pa prete non, al lwe yon bourik. Yo voye youn nan mitan yo al lwe yon bourik pou kapab pote lò a lakay. Men pandan yo voye nèg la, asireman yo bay misye kòb pou l tou achte manje pote pou yo, paske yo t ap travay depi nan maten. Yo fin voye nèg la ale, de nèg ki rete yo, yo pase konsiyn, yo di depi miche vini, y ap pran manje a nan men l, y ap fè l ede yo chaje lò a mete sou bourik la, epi y ap asasinen miche a kout manchèt. Misye li menm pandan l nan wout la, l ap fè tèt li travay tou. Li di, a, m pa ka kite lò sa a bay lòt de nèg yo non. M ap fin manje manje pa m nan kòm bò kote machann nan. M ap pwazonnen pay w a pote ba yo. Konsa lè yo mouri, lò a va rete pou mwen sèl. Epi vrèman, nèg la al lwe bourik la. Lè l fin lwe bourik la, li manje, epi li pwazonnen manje pa nèg yo pote ba yo. Lè misye rive, kisa nèg yo fè? Yo pran manje a nan men misye, yo fè misye ede yo chaje lò a mete sou bourik la, epi yo aji manchèt sou misye. Lè yo fin aji manchèt sou li, yo tchwe l. Aprè sa nèg yo manje manje yo. Menm kote a, nèg yo kouche, yo mouri mouri yo. Bourik la gade li wè 3 kadav yo atè a, li vire do l, l ale lakay mèt li. Lè mèt bourik la wè bourik li vin jwenn li, se bourik pa l. Li pran bourik li, lè l gade, li wè lò a sou bourik la. M ap poze nou kesyon sa a. Kiyès ki te saj? Kiyès ki te entelijan? Nèg ki t al lwe bourik la, ki pote manje a pwazonnen an? Nèg ki te fè plan pou yo te asasine nèg ki t al lwe bourik la ak kout manchèt la? Bourik la? Mèt bourik la? Chwazi. Kiyès ki pi entelijan? Kiyès ki pi saj? Oubyen, kiyès ki entelijan e kiyès ki sèvi ak sajès ak entelijans ki sou latè? Kilès ki sèvi ak sajès ak entelijans ki soti anwo? M ap fè yon ti pale nou kounye a de mit peyi Dayiti. Pi gwo mit nou gen nan peyi Dayiti, se mit Bouki ak Malis. M ap raple pou chak Ayisyen, konpatriyòt k ap tande m la, pa gen pyès pèp sou latè ki janm rive devlope san mit yo. Lawòm antik ta pral premyè pisans mondyal, se parapò avèk mit li. Yo te gen yon dye yo rele Janis, ki te gen double fas. Youn pou pwoteje pòt women yo, lòt la pou veye enmi k ap vini. Bagay sa a ta pral devlope a Wòm yon politik a double fas, yon politik pou dirije Lawòm entèn, yon politik pou dirije pwovens yo. Poutan nou menm, mit nou se Bouki ak Malis. Nan chak sitiyasyon nan peyi Dayiti, toujou gen yon Bouki, toujou gen yon Malis. Nan chak inisyativ ki ta pou fè devlopman, toujou gen yon Bouki, toujou gen yon Malis. Toujou gen yon moun ki met nan tèt li, gon kote l ap rive, swa l tiye lòt yo, oubyen l twonpe yo, pou l pran bagay la pou kont li, pou l mache avè l. Toujou gen yon Bouki ki la pou viktim. Konbyen fwa pèp ayisyen viktim, swa nan al vote, swa nan manifeste, oubyen swa nan revandike dwa l? Ki sajès nou itilize? Ki entelijans nou itilize? Maten an, m envite nou vin pran kle devlopman peyi Dayiti. Kle a, se sajès ak entelijans ki soti anwo. Kle a, se sajès ak entelijans k ap transfòme kè nou pou vin fè kè nou dous, pou vin fè kè nou gen lajwa, pou vin fè kè nou aprann renmen. Se kle sa a k ap debarase nou de tout yingang, de tout ipokrizi, de tout jalouzi, de tout lespri atèplat, bagay ki p ap mennen nou okenn kote. Lespri k ap fini ak nou, lespri k ap fè tout nasyon toujou wè nou mal, e nou menm, n ap toujou pote kwi nou, n ap toujou al trennen bouch nou devan pòt lòt nasyon. M envite nou pran vrè kle a. Kle devlopman peyi Dayiti, l ap pase pa jistis sosyal. E jistis sosyal la, li soti nan sajès ak entelijans ki soti anwo. Li soti nan sajès ak entelijans selès. Se pou Bondye beni nou, se pou Bondye beni gouvènman, se pou l beni opozisyon, se pou l beni pèp la, kèlkeswa kote nou ye sou latè, dyaspora peyi Dayiti, ki se yon gwo fòs pou peyi a, se pou pawòl sa a tounen yon bousòl, yon jalon nan lavi nou, pou l eklere lespri nou tout kote n pase. Bondye beni nou.